Lè yon moun pale de ou resevwa sibvansyon nan men enstitisyon e chak mwa, e ke w pa resevwa l, se yon bagay ki di. Kounye a, sa nou kapab fè, nou enstitisyon an, nou ekri l. Donk, yon bagay ki klè ke w ap di la a, ke w resevwa 1 milyon 500 mil goud pa mwa, e pa ou ki resevwa l. Non, se pa nou menm, Stanley. Se pa nou menm. Se pa RLDDH. Non, men m bezwen konn sa klè. Paske fò n al konnen kiyès ki touche 1 milyon 500 mil goud lan sou ribrik RNDDH la. Wi, wi, enben se sa mwen di w, m di w se pa nou menm. Ou konprann? Koute, koute, se sa. Ò kounye a, kòm yo di se BMPAD, enben nou ekri BMPAD. Se sa nou fè wi. Se ekri nou ekri li. Epi avèk e. Yon dosye ki konsène RNDDH, BMPAD, kesyon chèk plis pase 1 milyon goud ki ta bay. Fondman akizasyon sa yo, èske RNDDH te resevwa lajan efektivman nan men BMPAD, Mesye Pierre? Fòk mwen di ou, lè nou tande enfòmasyon sa a k ap sikile, se depi mi fevriye kote ke gen de moun ki poste sou paj Facebook yo depi 20 mwa RNDDH ap resevwa 1 milyon 500 mil goud. Nou wè enfòmasyon sa a, sa te etone nou. Men sa nou konnen, sa m kapab di, stati RNDDH otorize RNDDH pou l chèche fon pou li kapab finanse aktivite l yo. Sous de finansman sa yo kapab vini plizyè kote. Ou kapab al chèche kòb nan men non gouvènmantal yo, nan men manm RNDDH, nan men enstitisyon nasyonal, entènasyonal. Wi, nan fen ane 2016 la, RNDDH te jwenn yon sibvansyon nan men BMPAD. Kòm nou menm nou pa resevwa sibvansyon nan men BMPAD. Wi, nan fen ane 2016 la, RNDDH te jwenn yon sibvansyon nan men BMPAD. RNDDH, yon afè de chèk BMPAD, li konfime ke RNDDH te benefisye sibvansyon sa a. VDH. Voix de la diaspora haïtienne.